Eklezyas 7, vèsè 24 di, Lavi se yon mistè, li tankou yon twou san fon, pa gen pèsòn moun ki kapab rive konprann li. Mwen rale vèsè sa jis pou m di nou ke defwa nou oblije aksepte lavi a jan l vini an. Aprè ke atis Mikaben te fin mouri ayè ki te samdi 15 oktòb 2022 a aprè ke l te fin pèfòme nan yon konsè ki t ap fèt a Pari, ebyen lanmò sa ki ta pral soulve yon ekip gwo panik, yon ekip gwo konfizyon nan mond lan. Kote ke gen de moun ki di atis la te gentan santi l pa byen depi avan ke l t al jwe. E konsa tou gen moun ki di se otomatikman lè atis la pran mikwo a ebyen se la malèz li te kòmanse. Ebyen finalman, manadjè Carimi an ki se Fito Farine soti nan silans li pou l bay tout detay konsènan de trajedi sa ki rive Mikaben ayè ki te samdi 15 oktòb 2022 a. E tousuit aprè, mwen pral fè nou gade dènye entèvyou atis la t ap bay jounalis kote ke l te fè konnen li an plèn fòm, li pa gen okenn malèz. Ann swiv ansanm avè m, apre sa n ap retounen. Ki ta koz bagay sa. Donk. Ok, e nan repetisyon yo tou, li pa t bay des signes de grande fatigue? Non, non, non. Non, pa gen sa. Trè byen. Epi. Sonje se mwen ki reprezante Mika lè Ti Lyonel pa la. Donk, m fè booking avè l. Donk, m toujou avè l. Si te gen yon malèz, m t ap wè sa. Trè byen. Mika te nan eta nòmal li. Trè byen. Piske ou toujou avè l, Fito, èske dans un passé plutôt pa lwenten, èske l te konn gen di l ap gen bagay k ap fè l mal, li santi l pa byen, li santi l bagay, èske te gen yon, te gen bagay konsa? Non. Non, non, mwen, alò, m avè l anpil nan afè mizik, men, m pa ka di w m te avè l ase pou m konnen si l te gen yon bagay, paske Mika rete Tampa kounye a, e donk, mwen se Boston m rete, m ap vire akay, donk, se sof si t gon booking nou kwaze, menm lè m fè booking bò isi a, pou li Ti Lyonel pa la, se Mika mwen voye kote l prale a avèk yon asistan, oubyen kòm dèfwa l ale pou kont li lè Ti Lyonel pa ka ale. Donk, e tan mwen menm mwen fè avè l la, m pa janm konnen ni okouran ke l gen anyen. Trè byen. E li te tonbe, yo te pran l an chaj medikalman, e pa gen anyen ki te ka fèt la pou te menm eseye sove. Sa vle di se yon bagay ki te foudwayan, ki pa t bay medsen okenn chans. Pa respè a fanmi nan, m pa ka twò elabore. Men sèl bagay m ka di w, tout bagay ki fèt, fèt sur place. E bò isi a, bagay yo fèt yon lòt jan, yo te ekipe, e pou yo fè kèlkeswa la, ou konprann? Donk, tout bagay yo fè, yo fèt sou plas, e yo fè inèdtan sou li avan yo rive e deside ke yo pa ka fè anyen ankò. Donk, e m te la pandan tout moman an. Donk, e m kwè ke yo fè tout bagay posib. Trè byen. E m pral pase w ti mèt ki la avè nou avèk Liver e Jamina ki ka gen kesyon pou ou. Men, e kòman mizisyen Carimi yo ye apre bagay sa? Bon, nou jan difisil paske e mizisyen yo te trè emosyonèl e yo te yon ti jan bloke stage la. E pou pa, alò, yo mete de rido, yo te gen yon ekip ki vin, ki antoure Mika, epi yo mete de rido paske se sou stage la li ye, e ou konnen tout chèz yo, moun ki anlè, moun ki nan piblik la ka wè stage la. Donk te oblije mete moun kanpe epi yo mete de rido pou bare kò a pou moun pa gade sa y ap fè, y ap koupe. Men sèl moun ki te nan, aprè sa yo evakye zòn nan. Sèl moun ki te nan zòn nan se mizisyen yo ki te sou stage la avè m. Ou konprann? Donk anpil moun te trèman, trè emosyonèl. Donk se yon jou difisil paske kounye a twa ka nan mizisyen yo pati atè a. Donk, e se annik sòti lòt bò a, epi al ayewopò. Donk, se mwen menm, Carlo, Richard, Michael, fanmi Michael, madanm Richard, mwen menm ki la, ki rete, ou konprann. Donk, tout moun emosyonèl, pa gen moun ki dòmi. E, men se yon dòmi pran m la, pa gen inèdtan, ou konprann. Madanm mwen te sipoze pati jodi a, li chanje vòl li pou l rete. Donk, ou konprann, gen bagay pou m regle pou fanmi an. Donk, e pa gen moun ki al okenn kote kounye a, toutotan sa pa regle. Donk, ou konprann, se yon bagay emosyonèl, pa janm wè Richard emosyonèl, ou wè tout 25 an m gen m ap di, m poko janm wè Richard kriye, ou konprann, donk, se premye fwa, wi, donk Carlo pa t bon menm, ou konprann, Carlo jis pa ka konprann sa k pase a, donk, I don't know, se yon bagay ki te trè difisil, ou sòti nan yon moman de kontantman e de yon moman trajik nan espas de yon minit, wè, donk, so, I don't know. E Ti Mèt gon kesyon. Fedon, m ap salye w, frè m. E, bon, e, nou la menm. Bon, malerezman, se konsa nou pral pale maten an, men, yè swa, nou te kòmanse pale nan, se kontantman nou te ye. Men malerezman, sa k vin pase a vin fè ke nou p ap pale de Carimi an. M konnen ke Mika avèk mesye yo depi, an fèt, dès le début, dès le commencement, e Mika avèk mesye yo. E pou reyinyon an, e m konnen gen anpil lòt atis ke nou t ap envite, e malerezman sa pa t fèt, men Mika t ansanm avèk nou. E m kwè Mika gon semèn avèk nou, e lòt bò a nan repetisyon. Pa vre? Wi, Mika gon semèn. Alò, tout moun rantre, tout ekip la e rantre depi nan dimanch. E menm jou dimanch ke nou rantre a, nou te kòmanse pwodiksyon repetisyon. Donk, de dimanch a jedi, nou fè jounen an n ap repete, ki vle di depi a 10 è nou nan sal de repetisyon, jiska 8 è, 9 è di swa. Sal la gen kwizin li, tout bagay. Donk, yo ba nou manje, lè nou kanpe pran yon brek. Donk, nou fè anpil tan ansanm nan semèn nan. Donk, ou konprann, donk, pa gen okenn siy ki ta di nou ke misye te gen yon pwoblèm. Dayè, Ti Lyonel pa t ap kite l vini. Wi, si. Li pa t ap pa vini si yo te sispèk te gen okenn bagay ki te malalèz. Donk, Mika te nan eta nòmal li. E, Farine, nan ki moman nou jije, nou estime nesesè ke nou dwe kanpe konsè la, paske jan Ti Mèt sot di l lan, on konsè de tèl anvègi, kanpe l, se paske la nou remake ke ka li kòmanse grav e li hors de contrôle. Nan ki moman nou estime li te enpòtan pou nou te kanpe pèfòmans yo? Kesyon sa m pa ka vrèman reponn ou paske depi lè Mika tonbe a, m avèk Mika. Donk tout sa k fèt o deyò de Mika m pa konnen. M pa konn kilè l kanpe, kilè yo di piblik la ale, kilè, ou konprann, m pa konn anyen. Mwen jis rete avè l, ou wè. Donk m avèk moun, doktè yo ki la k ap fè sa yo gen pou yo fè a, ou konprann. Monchè Fito, kouraj, kouraj. Kòm ou di te genyen manm fanmi n tou, o non de Magik 9, Tele 20, n ap transmèt kondoleyans nou a tout fanmi an e a tout fanmi Carimi an tou ki te la, paske Mika, Carimi se te pwason kraze nan bouyon. E nou poko konn sa y ap fè, si y ap antre avèk kò la, kote y ap, li twò bonè pou nou konn sa. Non, li twò, e ou konnen, e m pa ka elabore twòp. Wi, se fanmi an, se fanmi an. Men mwen an kontak ak fanmi an, e m pale avè yo prèske chak 30 a minit a inèdtan, donk, e pou m ba yo enfòmasyon ke yo ban mwen, ou wè, donk, se la n ap tann, e nou menm, n ap rete la avè nou. Sonje ke e nan la majorite wo Mike e Mika Benji nan Carimi l fè l. Wè, wè. Wè, majorite gran prestasyon. Mwen gen dwa pa janm tande Mika pou yon de twa mwa. E bagay, li pa gen de kou l monte sou sèn, si se yon grann sèn li monte toujou ak Carimi. Wè, se toujou nou menm ki leve l. Ou konprann sa, nou ki vin avè l. Donk, bagay sa frape nou fò, ou konprann? E frape fanmi an. Donk, bon, sèl bagay n ap di, n ap kenbe la. Se sa, kenbe la. Kenbe la e trè byen. Anpil kouraj epi a trè byento, Fito. Donk, pa vrèman te gen ankenn siy, ni misye pa t janm di ke li te gen yon pwoblèm. Donk, e m pa kwè ke te gen yon presantiman oubyen te gen yon pwoblèm avan ki ta kòz bagay sa a. Donk, Ok. E nan repetisyon yo tou, li pa t bay des signes de grande fatigue pou te... Non, non, non. Non, pa gen sa. Trè byen. Epi. Sonje se mwen ki reprezante Mika lè Ti Lyonel pa la. Donk, m fè booking avè l. Donk, m toujou avè l. Si te gen yon malèz, m t ap wè sa. Wè. Trè byen. Mika te nan eta nòmal li. Trè byen. Piske ou toujou avè l, Fito, èske dans un passé plutôt pa lwenten, èske li te konn gen di l ap gen bagay k ap fè l mal, li santi l pa byen, li santi l bagay, èske te gen yon, te gen bagay konsa? Non. Non, non, mwen, alò, m avè l anpil nan afè mizik, men, m pa ka di w m te avè l ase pou m konnen si l te gen yon bagay, paske Mika rete Tampa kounye a, e donk, mwen se Boston m rete, m ap vire akay, donk, se sof si t gon booking nou kwaze, menm lè m fè booking bò isi a, pou li Ti Lyonel pa la, se Mika mwen voye kote l prale a avèk yon asistan, oubyen kòt dèfwa l ale pou kont li lè Ti Lyonel pa ka ale. Donk, e tan mwen menm mwen fè avè l la, m pa janm konnen ni okouran ke l gen anyen. Trè byen. E li te tonbe, yo te pran l an chaj medikalman, e pa gen anyen te ka fèt la pou te menm eseye sove. Sa vle di se yon bagay ki te foudwayan, ki pa t bay medsen okenn chans. Pa respè a fanmi nan, m pa ka twò elabore. Men sèl bagay m ka di w, tout bagay ki fèt, fèt sur place. E bò isi a, bagay yo fèt yon lòt jan, yo te ekipe e pou yo fè kèlkeswa ou konprann. Donk, tout bagay yo fè, yo fèt sou plas e yo fè inèdtan sou li avan yo rive e deside ke yo pa ka fè anyen ankò. Donk, e m te la pandan tout moman an. Donk, e m kwè ke yo fè tout bagay posib. Trè byen. E m pral pase w Ti Mèt ki la avè nou avèk Liver e Jèmina ki ka gen kesyon pou ou. Men, e kòman mizisyen Carimi yo ye apre bagay sa a? Bon, nou jan difisil paske e ke mizisyen yo te trè emosyonèl e yo te yon ti jan bloke stage la. E pou pa, alò, yo mete dè rido, yo te gen yon ekip ki vini, ki antoure Mika, epi yo mete dè rido paske se sou stage la li ye, e ou konnen tout chèz yo, moun ki anlè, moun ki nan piblik la ka wè stage la. Donk te oblije mete moun kanpe epi yo mete dè rido pou bare kò a pou moun pa gade sa y ap fè, y ap koupe. Men sèl moun ki te nan, aprè sa yo evakiye zòn nan. Sèl moun ki te nan zòn nan se mizisyen yo ki te sou stage la avè m, ou konprann? Donk anpil moun te trèman, trè emosyonèl. Donk se yon jou difisil paske kounye a twa ka nan mizisyen yo pati atè a. Donk, e se annik sòti lòt bò a epi al ayewopò. Donk se mwen menm, Carlo, Richard, Michael, fanmi Michael, madanm Richard, mwen menm ki la, ki rete. Ou konprann? Donk tout moun emosyonèl, pa gen moun ki dòmi. E mwen se yon dòmi pran m la, pa gen inèdtan, wè. Madanm mwen te sipoze pati jodi a, li chanje vòl li pou l rete. Donk, ou konprann, m gen bagay pou m regle pou fanmi an. Donk, e pa gen moun ki al okenn kote kounye a, toutotan sa va. Donk, e, ou konprann, se yon bagay emosyonèl, pa janm wè Richard emosyonèl, wè tout 25 an m gen m ap di m poko janm wè Richard kriye, ou konprann, donk. Se premye fwa m rive yon ka, lè w pa t bon menm, ou rann ka, ou jis pa ka konprann sa k pase a, donk. I don't know. Se yon bagay ki te trè difisil pou sòti nan yon moman de kontantman e de yon moman trajik nan espas de yon minit. Wè, donk, so, I don't know. E Ti Mèt gen yon kesyon. Feyton, m ap salye w frè m. E, bon, e, nou la menm. Bon, malerezman, se konsa nou pral pale maten an, men yè swa, nou te kòmanse pale nan, se kontantman nou te ye. Men malerezman, sa k vin pase a vin fè ke nou p ap pale de Carimi an. M konnen ke Mika ap, Mika avèk mesye yo depi, an fèt, dès le début, dès le commencement, e Mika avèk mesye yo. E pou reyinyon an, e m konnen gen anpil lòt atis ke nou t ap envite, e malerezman sa pa t fèt, men Mika t ansanm avèk nou. E m kwè Mika gon semèn avèk nou, e lòt bò a nan repetisyon. Pa vre? Wi, Mika gen yon semèn. Alò, tout moun rantre, tout ekip la e rantre depi nan dimanch. E menm jou dimanch ke nou rantre a, nou te kòmanse pwodiksyon repetisyon. Donk, de dimanch a jedi, nou fè jounen an n ap repete, ki vle di depi a 10 è nou nan sal de repetisyon jiska 8 è, 9 è di swa. Sal la gen kwizin li, tout bagay. Donk yo ba nou manje lè nou kanpe pran yon brek. Donk nou fè anpil tan ansanm nan semèn nan. Donk, ou konprann, donk pa gen okenn siy ki ta di nou ke misye te gen yon pwoblèm. Dayè, Ti Lyonel pa t ap kite l vini. Wi, si. Li pa t ap pa vini si yo te sispèk li te gen okenn bagay ki te malalèz. Donk, Mika te nan eta nòmal li. E, Farine, nan ki moman nou jije, nou estime nesesè ke nou dwe kanpe konsè la, paske jan Ti Mèt sot di l lan, yon konsè de tèl envergure, kanpe l, se paske la nou remake ke ka li kòmanse grav e li hors de contrôle. Nan ki moman nou estime li te enpòtan pou nou te kanpe pèfòmans yo? Kesyon sa m pa ka vrèman reponn ou paske depi lè Mika tonbe a, m avèk Mika. Donk tout sa k fèt o deyò de Mika m pa konnen. M pa konn kilè l kanpe, kilè yo di piblik la ale, kilè bagay la. Ou konprann? M pa konn anyen. Mwen jis rete avè l, ou wè. Donk m avèk moun, doktè yo ki la k ap fè sa yo gen pou yo fè a, ou konprann. Monchè Fito, kouraj, kouraj, kòm ou di te genyen manm fanmi n tou, o non de Magic 9, Tele 20, n ap transmèt kondoleyans nou a tout fanmi an e a tout fanmi Carimi an tou ki te la, paske Mika, Carimi se te pwason kraze nan bouyon. E nou poko konn sa y ap fè, si y ap antre avèk kò la, kote y ap, li twò bonè pou nou konn sa. Non, li twò, e ou konnen, e m pa ka elabore. Wi, se fanmi an, se fanmi an. Men mwen an kontak ak fanmi an, e m pale avè yo prèske chak 30 a minit a inèdtan, donk, e pou m ba yo enfòmasyon ke yo ban mwen, ou wè, donk, se la n ap tann, e nou menm, n ap rete la avè nou. Sonje ke e nan la majorite wo Mike e Mika Benji nan Carimi fè l. Wè, wè. Wè, majorite gran prestasyon. Moun gen la pa janm tande Mika pou yon 2 3 mwa. E bagay, li pa gen de kou l monte sou sèn, si se yon grann sèn li monte toujou a Carimi. Wè, se toujou nou menm ki leve l. Ou konprann sa nou ki vin avè l. Donk, bagay sa frape nou fò. Ou konprann? E frape fanmi an. Donk, bon, sèl bagay n ap di la, n ap kenbe la. Se sa, kenbe la. Kenbe la e trè byen. Anpil kouraj epi a trè byento, Fito. Donk, pa vrèman te gen okenn siy, ni misye pa t janm di ke li te gen yon pwoblèm. Donk, e m pa kwè ke te gen yon presantiman oubyen te gen yon pwoblèm avan ki ta koz bagay sa. Donk, Ok. E nan repetisyon yo tou, li pa t bay des signes de grande fatigue pou te, non, pa gen sa. Trè byen. Epi. Sonje se mwen ki reprezante Mika lè Ti Lyonel pa la. Donk, m fè booking avè l. Donk, m toujou avè l. Si te gen yon malèz, m t ap wè sa. Wè. Trè byen. Mika te nan eta nòmal li. Trè byen. Piske ou toujou avè l, Fito, èske dans un passé plutôt pas lointain, èske l te konn gen di l ap gen bagay k ap fè l mal, li santi l pa byen, li santi l bagay, èske te gen yon, te gen bagay konsa? Non. Non, non, mwen, alò, m avè l anpil nan afè mizik, men, m pa ka di w m te avè l ase pou m konnen si l te gen yon bagay, paske Mika rete Tampa kounye a, e donk, mwen se Boston m rete, m ap vire akay, donk, se sof si t gon booking nou kwaze, menm lè m fè booking bò isi a, pou li Ti Lyonel pa la, se Mika mwen voye kote l prale a avèk yon asistan, oubyen kòm dèfwa l ale pou kont li lè Ti Lyonel pa ka ale. Donk, e tan mwen menm mwen fè avè l la, m pa janm konnen ni okouran ke l gen anyen. Trè byen. E li te tonbe, yo te pran l an chaj medikalman? E pa gen anyen te ka fèt la pou te menm eseye sove. Sa vle di se yon bagay ki te foudwayan, ki pa t bay medsen okenn chans. Pa respè a fanmi nan, m pa ka twò elabore. Men sèl bagay m ka di w, tout bagay ki fèt, fèt sur place. E bò isi a, bagay yo fèt o mwa de jen, yo te ekipe e pou yo fè kèlkeswa la, ou konprann? Donk, tout bagay yo fè, yo fè l sou plas e yo fè inèdtan sou li avan yo rive e deside ke yo pa ka fè anyen ankò. Donk, e m te la pandan tout moman an. Donk, e m kwè ke yo fè tout bagay posib. Trè byen. E m pral pase w Ti Mèt ki la avè nou avèk Liver e Jamina ki ka gen kesyon pou ou. Men, e kòman mizisyen Carimi yo ye apre bagay sa? Bon, nou jan difisil paske e mizisyen yo te trè emosyonèl e yo te yon ti jan bloke stage la. E pou pa, alò, yo mete dè rido, yo te gen yon ekip ki vin, ki antoure Mika, epi yo mete dè rido paske se sou stage la li ye, e ou konnen tout chèz yo, moun ki anlè, moun ki nan piblik la ka wè stage la. Donk te oblije mete moun kanpe epi yo mete dè rido pou bare kò a pou moun pa gade sa y ap fè, y ap koupe. Men sèl moun ki te nan, aprè sa yo evakye zòn nan. Sèl moun ki te nan zòn nan se mizisyen yo ki te sou stage la avè m. Ou konprann? Donk anpil moun te trèman, tèlman emosyonèl. Donk, se yon jou difisil paske kounye a, twa ka nan mizisyen yo pati atè a. Donk, e se annik sòti lòt bò a epi al ayewopò. Donk, se mwen menm, Carlo, Richard, Michael, fanmi Michael, madanm Richard, mwen menm ki la, ki rete. Ou konprann? Donk, tout moun emosyonèl, pa gen moun ki dòmi. E, men se yon dòmi pran m la, pa gen inèdtan, wè. Madanm mwen te sipoze pati jodi a, li chanje vòl li pou l rete. Donk, ou konprann, gen bagay pou m regle pou fanmi an. Donk, e pa gen moun ki al okenn kote kounye a, toutotan sa va. Donk, e ou konprann, se yon bagay emosyonèl, pa janm wè Richard emosyonèl, wè tout 25 an m gen m ap di m poko janm wè Richard kriye, ou konprann, donk, se premye fwa, wi, donk Carlo pa t bon menm, ou konprann, Carlo jis pa ka konprann sa k pase a, donk, I don't know, se yon bagay ki te trè difisil pou sòti nan yon moman de kontantman e de yon moman trajik nan espas de yon minit, wè, donk, so, I don't know. E Ti Mèt gen yon kesyon? Fito, m ap salye w, frè m. E, bon, e, nou la menm. Bon, malerezman, se konsa nou pral pale maten an, men yè swa, nou te kòmanse pale nan, se kontantman nou te ye. Men malerezman, e pou sa k vin pase a vin fè ke nou p ap pale de Carimi an. M konnen ke Mika ap, Mika avèk mesye yo depi, an fèt, dès le début, dès le commencement, e Mika avèk mesye yo. E pou reyinyon an, e m konnen gen anpil lòt atis ke nou t ap envite, e malerezman sa pa t fèt, men Mika t ansanm avèk nou. E m kwè Mika gon semèn avèk nou, e lòt bò a nan repetisyon. Pa vre? Wi, Mika gon semèn. Alò, tout moun rantre, tout ekip la e rantre depi nan dimanch. E menm jou dimanch ke nou rantre a, nou te kòmanse pwodiksyon repetisyon. Donk, de dimanch a jedi, nou fè jounen an n ap repete, ki vle di depi a 10 è nou nan sal de repetisyon jiska 8 è, 9 è di swa. Sal la gen kwizin li, tout bagay. Donk, yo ba nou manje, lè nou kanpe pran yon brek. Donk, nou fè anpil tan ansanm nan semèn nan. Donk, ou konprann, donk, pa gen okenn siy ki ta di nou ke misye te gen yon pwoblèm. Dayè, e Ti Lyonel pa t ap kite l vini. Wi, si. Pa t ap vini si l te, si yo te sispèk li te gen okenn bagay ki te malalèz. Donk, e Mika te nan eta nòmal li. E, Farine, nan ki moman nou jije, nou estime nesesè ke nou dwe kanpe konsè la, paske jan Ti Mèt sot di l la, yon konsè de tèl envergure, kanpe l, se paske la nou remake ke ka li kòmanse grav e li hors de contrôle. Nan ki moman nou estime li te enpòtan pou nou te kanpe pèfòmans yo? Kesyon sa m pa ka vrèman reponn ou paske depi lè Mika tonbe a, m avèk Mika. Donk tout sa k fèt au dehors de Mika m pa konnen. M pa konn kilè l kanpe, kilè yo di piblik la ale, kilè bagay la. Ou konprann? M pa konn anyen. Mwen jis rete avè l, ou wè. Donk m avèk moun, doktè yo ki la k ap fè sa yo gen pou yo fè a, ou konprann. Monchè Fito, kouraj, kouraj, kòm ou di te genyen manm fanmi n tou, o non de Magic 9, Tele 20, n ap transmèt kondoleyans nou a tout fanmi an e a tout fanmi Carimi an tou ki te la, paske Mika, Carimi se te pwason kraze nan bouyon. E nou poko konn sa y ap fè, si y ap antre avèk kò la, kote y ap, li twò bonè pou nou konn sa. Non li twò, e ou konnen, e m pa ka elabore. Alors un petit mot, bon, ban mwen nouvèl tou, epi à quelques heures du spectacle, on est comment? Eh bien, le jour J est arrivé, on est excité, on est à point, et je pense que, comme on dit ça en Haïti, nous mûs. On est mûrs pour la prestation et puis on attend de monter sur le podium pour tout faire péter. Oh ouais, non, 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 je suis sûr, on va assurer, c'est clair. Mika, tu es en forme, alors tu es toujours avec Carimi, hein, toi, Mikaben? Bon, ça fait longtemps que je tourne avec Carimi et je dois te dire que s'il y a des événements officiels comme celui-là, et c'est difficile de ne pas mettre Mikaben parce que Baby I Miss You, Fanm sa move, Ou pati, et les carnavals de Carimi, tout ça, j'étais là-dedans. Donc, et c'est toujours un plaisir d'être avec ces gars. Je suis super heureux d'être ici et puis bon, ça va être au top aujourd'hui. Qu'est-ce qu'on peut te souhaiter, ton message pour la Martinique, la Guadeloupe, la Guyane et puis aussi le canal de Guy Wewe Radio? Kisa w te di? Eh ben bon, on dit à tout le monde un gros bisou à toutes les filles et au petit monsieur Papache Papache. Et puis, je suis sûr que vous allez être vraiment contents. Et puis, bien sûr, c'est sûr que ça va être un début d'une série. Je suis sûr que ça va pas être le dernier. Oh, je suis en super forme. Je suis en super forme, comme d'habitude. Ok, ok, se jan ke n sot gade a, se jan ke n sot tande a. Ebyen, se konsa lanmò pa gen klaksòn. Depi l frape pòt lakay ou, ou pa ka fè rèd, ou pa ka di m poko pare, ou pa ka di m a gentan vini. Nan yon klendèy, li pral avè w. Se kote l vin chèche w la, l tou al ansanm avèk ou. Antoulèka, se tris, se douloure. Sincères condoléances ansanm avèk mizik ayisyèn nan. Paske sa ke n ap travèse nan moman an la, se pa yon bagay ki fasil, li pa dous ditou. Sincères condoléances ansanm avèk lafanmi Benjamin. Sincères condoléances ansanm avèk zanmi l, pwòch li yo. Antoulèka, mwen prale, mwen p ap rete. Randevou pou yon lòt videyo. Se te ansanm avèk nou. Men Bon Zen Ayiti, tchaw tchaw. À la prochaine.